Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke w ap gade videyo a. Non pa mwen se Wilner Cyrilus, mwen swete w byenvni sou chanèl la. E nan videyo jodi a nou pral montre w yon nouvo trik ki genyen sou Facebook, kòman w kapab fè pou w pa kite moun wè lè ou online sou Facebook. Dèfwa ou kapab online sou Facebook, tout moun wè w konekte, ebyen moun kapab ekri w, e alòske ou pa gen tan pou fè moun nan repons. Men jodi a nou pral montre w kòman ke ou kapab jere sa byen fasil. Si w deja renmen ide a, mete yon jèm anba videyo a. Si w poko abòne, abòne sou chanèl la pou ke w kab fè pati de kominote nou an. Pou ke nou kapab fè yon moun pa janm wè si nou konekte sou Facebook, nòmalman nou moute sou Facebook. Lè nou fin moute sou Facebook, nou prale anlè kote nou wè 3 ba, nou klike sou li. Lè nou fin klike sou li, nou prale kote ki di paramèt. N ap klike sou paramèt. Nou pral klike sou paramèt. Lè nou fin klike sou paramèt, n ap desann anba. N ap desann anba. N ap wè kote ki di stati an liy, nou klike sou li la. Lè nou fin klike sou li la, n ap wè ti ba vè sa, nou klike sou li. Lè nou fin klike sou li la, nou wè paramètres de la discussion instantanée. Activer la discussion instantanée. La, li deja aktive la. Tout moun kapab wè si m konekte sou Facebook. Ebyen, pou m fè yon moun pa janm wè si m konekte sou Facebook, menm si m konekte, mwen klike kote ki di désactiver la discussion instantanée. Mwen klike sou li la. Ebyen, la, pa gen moun k ap wè si m konekte sou Facebook. Moun nan kapab konnen m konekte sou Facebook. Si moun nan ekri m epi m fè l repons, la moun nan kapab konnen. Men si moun nan ekri m m pa janm fè l repons, moun nan ap wè mwen pa janm konekte sou Facebook. E dezyèmman tou, fòk w al fè l sou Messenger. Fòk w al fè l sou Messenger pou moun nan pa wè si w konekte tou. Pou fè l sou Messenger, nou klike sou Messenger. Apre sa, nou prale anlè kote nou wè foto pwofil la. Nou klike sou li la. Lè nou fin klike sou li la, nou wè l gentan make stati an liy. La li aktive. Ki vle di moun kapab wè mwen konekte sou Messenger. Mwen konekte. Ebyen, pou m fè moun nan pa wè si m konekte sou Messenger, mwen klike sou stati an liy. Sa mwen klike sou li, mwen dekwoche l. La m di, mwen dezaktive la stati an liy. Mwen dezaktive l la. La mwen dezaktive l, nenpòt moun nan, menm si m konekte sou Facebook, sou Messenger, moun nan p ap wè si mwen konekte. E nou pral fè l tou sou ansyen Facebook la. Pa egzanp, mwen menm la, mwen gen 2 Facebook, Facebook Lite e ansyen Facebook la. Ou menm si w itilize 2 Facebook, ou kapab fè l sou tou lè 2 Facebook la. Nou te fè l sou premye a, nou pral fè l sou dezyèm nan. Nou prale ankò anlè, kote nou wè 3 ba, nou klike sou li. E apre sa, n ap desann, nou prale kote k di paramèt e vi prive. Nou klike sou li. Apre sa, nou prale nan paramèt. Lè n fin klike sou paramèt, n ap desann anba. N ap desann, n ap desann, n ap wè kote k di stati an liy. Nou klike sou li. E la di indiquer quand vous êtes en ligne. La mwen dekwoche sa la, epi m dezaktive stati an liy la. Mwen dezaktive l la, pa gen moun k ap wè si vrèman mwen konekte sou Facebook. Mezanmi, pataje videyo yo pou ke nou kapab gen anpil view. E lòske nou wè videyo gen anpil view, nou gen anpil jèm, sa ankouraje nou pou ke nou kab vin avè videyo ki trè enteresan pou nou sou chanèl la. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. N ap rankontre nan yon lòt videyo. Tchao!